M lè pou m di w bagay sa pa Sa ye la, papa? Yo, m ap di w bèl bagay, men nan sekrè. Nou pa w lan sekrè. Ou di pyès moun sa. Yo, m gen kè. An m konnen pa gen moun depi lontan. M vire si yo konn kenbe sekrè mwen. Sa ye. Yo vin ale la. Gade yon kaka mesye. Li pa bay manti m di w la non. Kòm si kenbe kenbe bagay nan sekrè ba. Ki kaka w fè la ou menm? Misye genlè panse bagay serye, bagay manti m ap di la. Pa cho non, men pale cho m di w la. Ya, men pa cho non bat. Ya. Ay sa, ay yon koze simple. Bon m pale w, ou pa gen lontan pa wè m. Nou gen lontan nou pa wè men m gen koze pou ou. Sa fè lontan nou pa wè bòs la, m gen koze pou ou. Bòs la m di w pa tann mwen e mwen k ap di w. Ou wè m ap di w yon bagay la, se pa koute bagay m ta vle pou l pran lari pou de twa moun. Ou wè si moun konnen, se ou menm ki di moun sa. Ay m pran konfyans. Kòman m pral di moun sa? Bon, m pa vle pou w vann mwen non. Non monchè, m pa vle pou w vann mwen non. Devan Bondye, jis devan Bondye m p ap di moun sa. M fè w konfyans anpil. Devan. Kè m nan men w. Kè m nan men w. Wè, si w konnen m ap di sa. Si w konnen m ap di sa, wè. Wè, ou di w p ap di sa, vre? M p ap di sa, mwen. Fò m gaye non tè devan w. Jovenel ale yo. Sa? E sa w t ap di m nan?